avèk zèl diferan de mwen zen, e zèl egal a is plis Y I. Maître Jeanty, quelques minutes, s'il vous plaît. Avec plaisir. Bonjour, classe. Bonjour. E mwen vin prezante klas la, elèv sa a. Klas, silans! Zòn pa fè moun. Se Bondye k fè moun. Kwè nan Bondye epi al lekòl. Depi Dye chwazi w ap toujou mete kòl. Mwen ankouraje tout radyo ak rezo sosyo, tanpri ede m fè temwanyaj sa rive nan zòrèy lòt yo, pou m fè yo konnen jan y ap soufri jodi a, se pa sa k pral detèmine sa yo dwe ye nan sosyete a. Alelouya! Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Sèlman louvri, louvri kè w ba li. Mwen se frè Luckson Jean. Mwen fèt Site Solèy, koulè prefere m se te nwa paske m te toujou an dèy. Pa bal, m tèlman pèdi matant kouzen, pi gwo anbyans ki te konn gen nan fanmi m se te vèy. Mwen pran nesans nan yon fanmi twa wòch dife, yon fanmi bwa pen pa boule, yon fanmi ki pa t gen tèt men ki te chaje ak ke. Jou dimanch, si yon moun te konn pase nan kwen kay mwen, ou tande yon lwil k ap fri, se pa t janm pou l fri, se te pat tomat manman m te met nan chodyè ki pou te ka fè bri, paske l pa t vle vwazen an konprann jan n t ap soufri. Mas 2003, twòp son katouch, gè detanzantan, tansyon jete papa m. Kouri lopital, sorry, papi rann dènye soupi li. Mwen te vin lage san abri, tout kondisyon te reyini pou m te vin yon gwo bandi. Gen bagay se kounya m ap konprann, lè Kris gen plan l sou lavi yon moun, anndan l, li retire tout vye santiman e li pwoteje moun sa depi avan konvèsyon l. Novanm 2006, ak Kris mwen fè lapè. Mwen p ap di w li gentan fè m yon milyonè, men si w gad vi m, w ap kwè s on lòt afè. Li fè m vin sa m pa t espere. Si gen yon tèt nan fanmi m kounya, tout glwa pou Bondye, se mwen li ye. Li transfòme talan m, li fè l vin yon ministè. Nan bouch mwen, li met pawòl ki gen valè. Sa m renmen nan Jezi, li pa bezwen konn nan ki zòn ak ki fanmi w sòti pou l fè w triyonfe nan figi ènmi, sèlman depi w obeyi ak pawòl li. Ak gran li fè m chita sou menm tab, sa l fè pou mwen l ka fè l pou ou tou, dayè l sou Bondye padonab pou sa yo koupab. Si otrefwa, lè yo wè yon nèg Site Solèy, yo pa di lòt bagay, men chimè a. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa, lè yon moun wè m fò di kontrè a, men sèvitè Bondye a. Pou kote l pran m ak pou kote l mete m, m pa bezwen tann sèl m gon viza pou m kanpe temwanye grandè Bondye. Tout sa yo se jès yo ye. Sa l fè nan mwen ap toujou gen plis valè ke sa l met nan men mwen. Dayè, li fè plis bagay pou nou moun pa ka wè ke sa moun wè. Ou menm zanmi m k ap tande m, menm lè w pa t fèt Site Solèy, ou te mèt te sot Gran Ravin, Petyonvil, Solino, Matisan, Dèlma, Raboto, pa janm gad kote w sòti a. Se pa li k ap retire w nan sa w ye a, men gad nèg anlè a. Paske li konn fè nèg raje vin wa e l fè prizonye vin premye minis deja. Menm lè w te nèg anwo, menm lè w te nèg anba, Kris vle fè w depoze zam, se paske l vle bay vi w yon lòt cham. Ou menm jèn fi, Kris vle fè w kite pwostitiye, se paske l vle w vin yon madan marye. Jodi a, m vin di n yon bagay vrè, depi w tande vwa l, pa fè rezistans, resevwa l. Paske yon jou tankou jodi a, menm jan avè m, ou gen pou w kanpe temwanye grandè l. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun. m ap preche, louwe m ap louwe. Frè Luckson, Bondye gran.